I just like the sound of it. Misye pa bay ti frè mwen, misye pa bay gran frè mwen travay pou ka rekòlte zanmi m. Misye pa bay ti frè. Depi m maten m ap mache papa, a tout pye zaboka, m al pran ti dlo m menm. Kèt men. M ta rele ti Bob pozitif. Mwen vin nan bòks mwen jodi a papa. Yon gwo ti tèt zenk cho pou li. Bagay sa m pa ka kenbe l pou kò m franchman. M rele misye. Bob, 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 sa k gen, sa k gen? Ah, ou gentan rele w, ou gentan panse se lajan m ap ba w menn. Ou pa konn travay tou frè. Travay pou fè lajan baz. An pasan papa, m gon ti tèt zen pou ou wi. Ya, ou ti tèt zen menn. Fò w ta pull up sou mwen, sa vle di fò m di w li kanmenm, oke? Ebyen, n ap pale menn. M tap mouri. Depi nèg sa yo ap manje yo pa konn moun yo. Ah ah. Nèg la pa vle pull up sou mwen depi talè a. Yo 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 men mwen men. Sa k gen la? Ah nou poze frè m konn. Talè m pa konprann ou. Epa w vini a de pat ou de zago ou pull up sou mwen konsa konsa. Ebyen m pa gen anyen nan menm non frè m. Fò ti kanpe, fò ti kanpe. Kijan m kanpe la? M potko ba w chèz, kounya w mèt chita. Ou mèt chita, chita, lè fini n a pale papa. Monchè, m te byen bezwen w la. Sa vle di monchè, ou sèten de pale de Widley Sage. Genlè Bondye fèk kreye sa vin lage nan bouda moun sou latè. Nou pa konn ki mal nou fè n ap peye. Aye monchè, nèg sa a m pa ka konprann li. Li tout kote. Se kòmsi li tou abòne avèk tout kay moun. Li met alam nan tout kizin kay moun. Tout kizin kay moun. Depi gon bagay k ap fèt, li toujou prè pou l la. Men monchè, sa m rele w pou m di w la, Ede mafya n ap vire nan vil la, nou pa ka kite nèg sa ap mache bon sou nou. Kòm m tou di w sa, aye, anvan w dòmi ou sipoze ranje kabann ou menn. Ou pa manti, ou pa manti. Aye. Yo, pandan se tan, men misye visye anpil la menn. Ah, monchè, genlè e kèk lwa k fè l sa. Ah, misye fèk vin nan zòn nan la. Li fèk pull up, genlè e depòte yo depòte l, yo ba l piki. Yo genlè ba l piki pou sa tou, aye. Blan pa egare. E kwa aprè ki an nan lakay li? Tèt chaje. Yo. An montre w ledi m t ap pale w la. An montre w ledi m t ap pale w la. Ou wè? Ah, bon bagay. Bout bobori cheri. M konnen w fòkò e. Ay ou ka de w al bay. Mwen piti, m pa pran mwen. Ti mesye. Sa k regle la? Poze frè. Pase m chita la. E, sa n ap bay la? E misye. Poukisa mesye? M t ap pale de mwen. Non, nou di w ti gran nèg ou ye, jwè w ap vire nan zòn nan. Bon, e sa tou monchè men. Wa kas pa poule men bagay fon wi. Se ta felisite, se ta felisite. Sanble mò gen youn tou. M byen kontan wè sa. Ah, men paw la ou fake wi. Sa, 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 Mesye, sa n ap ban m la menm. Pase nan box yo mesye. Ou fèk vini. Kòm li se obligasyon. Epi w ap gade jan m sou nou pou fè nou jere w. Lari vant nou papa. M gon bagay ou pa vle l. Kisa l ye la? M ta fout de grenn bal nan bouda w. Ah dòt. M bat pòch tou mesye. Sa n ap ban m la menm? Gade tenten mesye. Ki bagay sa? Ah, e pa misye ap vin fouye moun. M pa ka pase nan box. Ah, m jwenn 5 goud. Sèl 5 goud la. Ah non, non, fuck mesye. Ou wè sa m te di w la? Ou pa gen anyen menn. Kòman sa? Monchè, pran nèg sa l pran papa. Ah, ou genlè pa gen anyen ankò menn. Sa pou fè anyen an? Kòman anyen an? Ou pa gen anyen ankò menn, li sou ou menn. Ah, ede m, ede m vire papa. Granm maten sa w ale menn. Yo pa ba misye respè. Mwen menm. Ah, bon, sa, bon nèg la pa gen anyen nan pòch li, e lanmò m jwenn menn. Se lavi frè m. Ayi ou lè papa. Ki bò pral la menm? Ki bò pral la? Ki bò pral la? Ki bò pral la? Fò m tcheke ka vwazen an papa. Sa w pral fè ka vwazen an? Ah. Enben ale frè m, ale. Ou mèt ale, de bagay, brase w vin brase moun. Manje la, manje ka vwazen an. Wi, ou wè sa m te di w la? Ayi di ou kite nèg la kite brase w la, sèl 5 goud la li te ye pou tout rès vi nou. Ebyen nou p ap manje. Ah, bon nèg a frè m, nou Ebyen frè m, monchè, m p ap ret bò w, ou dezyèm nèg brase m. Ann fè anlè. Sa w di? Ann ale. Misye pa bay ti frè mwen. Misye pa bay gran frè. Rive maten mesye m bay misye. Freo! Ba lo non frè m. Yeah, yeah, yeah. Sa k gen la freo? Sa k gen la? Ah, poze. Te poze w anndan la? Ah, m fin sot bay la, m t ap abiye m mal fò ti soti la. Se vre menm. Kijan bagay yo ye menm papa? Ah, tout bagay anfòm nèt wi menn. Ou toujou kontinye ak tout bagay? Wi. Men se byen sa menm. Ah. Bat, bat, bat pou pa tonbe nan kont menm. Ah, m ap pwoteje tèt mwen monchè. Chak moun yo pwoteje tèt yo, ou pa nan moman sa. Sa wi baz. Ah, e konsa li ye nan moman an. Ou pa tande Wid frè m? Wid, m gen lontan m pa tande nèg sa. Li saj, li saj. M gen lontan m pa tande nèg sa. Misye te vwayaje wi, m kwè l vini wi frè m. Ah, misye al manyen bagay moun lòt bò a non. Ah, genlè yo depòte misye. Pou misye ta al pran wont lòt bò sa monchè, ah, li t ap vekse ayisyen monchè. Depòte yo depòte misye wi frè m. Li genlè l t ale kanntè. Kanntè l te pran menm, kanntè. Misye pa t ka depòte bagay sa menm. Lè l rive, genlè yo voye l tounen, yo kenbe l, yo voye l tounen. A vle di misye pa t pè pou moute bagay sa non, men jan m tande moun yo ap pale de bagay sa. Konnen visye toujou reziye yo frè. Ah, e konsa yo ye. Kite yo. Wi frè m. Kèt mesye oh dat sa mesye m poko ka rive ka vwazen banm lèse pyem. Ou pat fè anyen lakay menm? Ah, e konsa menm, m pat ko bay anyen menm. M gentan grangou la papa. Ah. Lè sa pa ka pran m nan lari non menn. Enben. Fò m al lakay ou menn. Men ale non freo. Lè m tounen m ap ba w nouvèl menn. Enben m ap vini. Ya. Misye pa bay ti frè mwen. Misye pa bay gran frè mwen. Vwazen. Niki. Vwa. Vwa. Vwa genlè pa la. Sa vwa gen la? Se m rive ka vwazen m pa jwenn manje. Mwen pa kou vwazen soti l kite telefòn li la. A, m al met sa nan pla.